E se pou sa wòl pa nou, a kèlkeswa nivo moun nan ye, kèlkeswa nivo richès ou, fòtin ou, kèlkeswa nivo de povrete ou, kèlkeswa koulè ou, kèlkeswa klas sosyal ke w apateni, se fè respè w. Kèlkeswa moun. Sa vle di jodi a, li klè, gon pwoblèm ki pase nan peyi a la, pwoblèm gaz la, mwen menm li boulvèse m kòm prezidan. Paske gen bagay m pa fin konprann. Gen bagay m pa klè ladan l. Se pou sa ke jodi a, mwen mande premye minis lan pou ke yon komite sa li mete sou pye, paske moun k ap travay nan ULCC yo, se Leta k ap peye yo, se lajan pèp la k peye yo. Moun k ap travay nan UCREF yo, se lajan pèp la k peye yo, se Leta k peye yo. Moun k ap travay nan Enspeksyon Jeneral dè Finans yo, se lajan pèp la k peye yo. Pèp ayisyen an, menm jan m kanpe la jodi a, se pou mesye sa yo, pou yo vin kanpe, pou vin eksplike pèp la bagay sa. Paske m pa fin konprann li, jis kounye a li pa twò klè nan tèt mwen. Sa vle di, si mwen kòm prezidan m pa fin twò konprann li, sa vle di, pèp ayisyen an, li p ap janm kab byen konprann li. Se ke jan minis komès la sot di l la, lè gon bagay konsa ki rive, fòk gen eklèsisman sou li. Si gen sifaktirasyon, paske nou sonje nan tèt koulèv yo, raple nou. Sa vle di, si gen sifaktirasyon, si gen moun ki pou peye pou sa, se pou moun nan peye pou li. Si gen, ou gen ti monnen, ti bagay pèp la pou retounen ba li, ou retounen. Si pa gen anyen tou, nou zanmi. Se paske entre le secteur privé et le secteur public, pa ka gen batay. Se antann pou nou antann nou. Men pour le bien du pays, men kiyès ki peyi a? Se pèp la. Se moun k ap viv yo. Sa vle di si jodi a yon gwoup moun rich nèt, o depan de, o detriman de yon gwoup ki pòv nèt, pa gen okenn kote nou prale. Sa vle di moun sa yo, n ap toujou mete moun sa yo nan kondisyon pou n fè moun sa yo konprann se yon menas ke yo reprezante pou nou. E se pa sa ke yo dwe ye. Pa egzanp, jodi a, gazolin rete sou lanmè a. Èske l nòmal? Li pa nòmal. Men si te gen yon antant ki te jwenn antre Leta e nou menm ki ap enpòte gaz la, sa pa t ap rive. Men pa bliye, sa pa ka fè m byen kòm prezidan. Se di se pa 25 mil dola ke w pral peye nan 10 jou fè 250 mil dola. M pa ta vle w peye l tou. Paske se nan pwofi w l ap soti. Men si w konnen w pa t gen kote pou met 250 mil baril gaz, poukisa w kòmande l? Se pou nou rive jwenn yon antant, paske peyi a bouke. Li bouke nan goumen, Leta ap goumen ak prive, prive ap goumen ak Leta. Poukisa? Se pou nou chak nou respekte limit nou. Ou la pou fè biznis, pou fè pwofi. Sa vle di pwofi vle di kisa? Pwofi vle di lè w respekte lalwa. Pwofi vle di, lè pa egzanp yon biznis, tout bagay gen maj yo. M ap gade yon tablo k ap sikile sou rezo sosyo. Ke mwen menm mwen voye l bay premye minis lan. Premye minis lan di m sa sa ye. Kòman pou nou konprann ke BNC, bank leta a, gap to de chanj li a pi gwo pase tout moun? Sa sa vle di? Sa vle di sa, fòk gen desizyon ki pran konsèy dè minis pou mete gap sou to de chanj peyi a, pou tout moun konn jodi a, lè w gen yon lajan w ap chanje, ann di se 0.25 a 0.50 oubyen 0.75. Mwen pa konnen bank, se biwo de chanj yo ye. Kòman pou yon bank se nan chanj pou w ap fè biznis ou? Sa sa vle di? Li pa fè okenn sans. Alò nou vle sa pou mwen menm pou m dakò l. Si se sa k pou fè pou yon nèg zanmi m, m pa bezwen gen zanmi.